gang, Louis gang, Fendi gang, Dolce gang, Saatchi gang, Prada gang, lot of gangs. E byenveni sou chanèl pa w la ki se Trap News. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki vrèman enteresan. M vin pale nou de yon gran pèsonaj afwo-ameriken ke yo te rele Tupac, ou dimwens edmi de la lwa Etazini daprè sa yo te fè nou konnen. Swadizan ou te konn tande non Tupac men ou pa t janm konnen si dèyè Tupac, dèyè pèsonaj sa te gen yon gran istwa ki kache. Yon istwa tris, yon istwa flipan kote w ap koute l ki ka menm fè w rive kriye. Ret sou videyo sa paske m pral pale nou de tout bagay de Tupac. When it rains, it pours. She like the way I like a Mary, like a Mary. I couldn't afford it, and now that I got the money, I don't even want this shit 'cause it ain't for me. Si w renmen ti bout videyo sa, pa bliye ban nou yon like, e si w apresye ide k nan videyo sa, pa bliye abone a chanèl la, il sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade a, epi peze ti klòch la pou w pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral post sou chanèl la, Trap News. Pou m kòmanse ban nou plis detay, ban m fè nou konnen non Tupac Shakur la ki bò l te soti. Manman Tupac te fè pati yon gwoup opozisyon ke yo te rele Black Panther ki t ap goumen avèk blan yo paske nou konnen dè zane 60, 70, anpil nwa. E apre l te vin nan prizon fè anpil tan e lè l vin soti New York yo, se lè sa l vin fè Tupac. Li ba l pote non sa an giz de yon revolisyonè, yon pi gran ki te nan gwoup la ke yo te tire. Li ba pitit li a pote menm non sa, se yon fason pou l pa janm bliye l, a chak fwa l site non l pou l toujou sonje revolisyonè sa ki te pi gran e ki te kòmande gwoup la. Tupac gen pou vrè non, Lesane Parish Cook, li fèt 16 jen 1971 a Brooklyn, yon katye New York. Manman Tupac pa t janm rete stab avè l paske l te vin fè 2 lòt pitit ankò, yon tifi, yon ti gason, yo toujou ap pase de fwaye an fwaye, yo pa t janm ka rete stab. Men se an 1986, lè fanmi Tupac al rete a Baltimore, li entegre yon lekòl d'art, li pran kèk ti kou nan komedi, mizik, byen vit li reyalize ke l te dwe nan ekri. Li kòmanse ekri mizik, men se lè sa yo sèl pou chanm li yo te ye, li pa t janm soti kite pòt chanm li. Tupac vin kite lekòl an 1987, lè manman l vin demenaje pou l al rete a Marine City. Sou yon psedonim MC New York, se lè sa Tupac dekouvri rap e kòmanse ap ekri mizik. A 17 an, li antre nan gang e kòmanse pou l ka fè ti lajan pou l konsakre tout tan l a rap nèt. Li te antre nan yon gwoup ke yo te rele Digital Underground, e se nan gwoup sa ke l te reyalize premye pwojè l, yon pwojè ke yo te rele The His and EP. E se la karyè rapè Tupac kòmanse. Pa t pran anpil tan pou kèk pwodiktè te remake l e te ba l yon gwo kontra. Li te reyalize yon premye albòm li ke yo te rele 2Pacalypse Now. Li te fè anpil bèl pwojè, anpil bèl mizik, tankou yon mizik ke yo te rele When My Homies Call, ak yon lòt mizik ankò, sa Baby, mizik sa yo te vrèman fè anpil hit. An 1993, li fè premye fim li ke li te rele Drugs. De jou an jou, non Tupac t ap fè plis hit, mizik li yo t ap rive pi vit sou moun e on dirè ke siksè te souri pou Tupac.